Yo, Ti Rasta, sa k gen la, man? Ye, nou poze de zobri, kote w pral la frè konsa, frè? Yo, non chill, m ap pull up la, frè. M pral kraze sa plat. Alo, wi, non, rad sa pa pou ou. Sèl sa w fè sèlman, mande blòdè prete rad. Yo, Ti Rasta, ou frekan anpil wi, frè. A djòd depaman sa w t nan tèt ou an, toujou panse w ka vin blaze moun, man. Yo, frè, kilè w pwomèt mwen tenis mwen te prete w la, frè? Yo, man, sa yon tenis ou te gen la, man? Tenis lan tèlman santi mayas, man. Men tenis lan sou do lakay la, man. Lè m gade m wè de chen k ap goumen avè l, man. Tenis lan santi mayas anpil, wi, man. Yo, m ap pot ba ou, papa. M ap pot ti mògou an pou ou, frè. An, men frè, kounye a w al tenis mayas, e konsa nou ye bann Ayisyen. Lè w te bezwen al koze a ti fanm anlè, ou pa t janm al tenis mayas non. E kounye a w al tenis mayas. Yo, man, ou pa yon real thug non, man. Sa w gen w radote konsa, man? Yo, m ap pot rès bagay an pou ou tande, papa, chyen yo pa gentan fin devore l nèt, man. Paske bagay an tèlman santi, man, e chyen yo m te wè t ap goumen avè l, man, m te oblije kite yo goumen avè l, frè. Paske m pa t ap fre menm nan bagay sa. An, e sa w di? Anben oke tande Dezobri. Oke tande Dezobri, m ap jere w. Ou pa bezwen enkyete w. Yo, e sa m renmen a nèg sa yo, man, nou prete yon bagay nan men nèg la, man, nèg ap pede radote nan tèt ou, man. Kòmsi se yon bagay ki tèlman enpòtan li te prete w la, man, yon vye tenis tou pa janm bon, man. Manman fenk, gad yon lady mesye, shit! Lady sa fò m rive sou li kanmenm wi, man, manzè anfòm wi, man, manzè ba dòz wi, man. Salut bèl moun. Kòman? Oh chérie, konsa menm, salut ou ti pou okipe m. Qui êtes-vous, monsieur? Qu'est-ce que vous voulez de moi? Oh kyèt, e pa manzè fransè l pale mesye. Kote m pran la? Ah bèl timoun, sa w ap fè m la? On sèvis w ap jis rann mwen wi. M panse yon bèl moun tankou w pa aza, ou te ka fè m jwenn yon kay anfème nan zòn nan. Oh, ah bon, yo di koutye mye nan zòn nan, e sa m ap mache fè? Kòman? Oh, bèl moun, m panse w ta pi janti cheri. On dyaspora ap pale la, m fèt sot New York la, m bezwen yon kay pou m anfème nan zòn nan la, kòman w ap pase? M tou poze w kesyon sa. Oh, ah bon, e dyaspora w ye? Yeah shorty, m fèt sot New York la. E m pa vle boule twòp kòb nan otèl, m bezwen yon kay pou m anfème nan zòn nan. M panse w ka fè m jwenn li, sa fè m abòde w la. Enben oke, pa gen pwoblèm, ban m ba w nimewo mwen, rele m pou n ka ret an kontak. Ou panse cheri, si m ta tou envite w nan ti restoran demen apremidi? Bon, mwen poko konnen, m ap rele w, depi m ka vini, m ap di w, oke? Enben oke bèl moun. M ap tann apèl ou, piga w fè m wont non. Ou pa bezwen enkyete w. Yeah, yeah, Ti Kèbi patnè pa m, man, sa k gen la, sa k gen la, sa k gen la, man? Yeah, Dezobri, nou poze, man, sa k gen la? Yo, Ti Kèbi, devine sa m sot fè la. Enhen, kisa w sot fè la Dezobri? Ou sot ban w mato, m konnen sa w fè pou vi w sèlman. Ah, ou lwen de la, man, yo, man, yon fanm sot kwaze la, man, manzè tèlman rèd, frè. Yo, sa w di m la, man, sa vle di w gentan bon, man? Yo, man, Ti Kèbi bon se rans, frè. Fanm sa gentan nan de pla men m la, man. Yo, mwen voye yon may dyaspora sou ti manzè, frè. Ti manzè gentan kwè, man. Ou pa avè m ap pale a ti manzè, ti manzè stil l ap fè sou mwen, frè. Mwen voye yon taktik dyaspora sou manzè, frè. Yo, Dezobri, man, kilè w ap kite blofè? Yo, pase papa w fè yon bagay, m pa renmen l non, frè. Ou prete yon chenn nan men m, w ap kale moun do nan tout la avèk chenn nan, ou pa m pot chenn nan pou mwen, frè. Yo, man, e sa mwen avè nou an, mesye, nou sirik twòp, mesye, man. Yon chenn nan men m, man, ou la ap mande chenn nan men, ou pa wè nan kou m li ye, man. M ka mato chenn ou an, man, ou pa patnè m ou ye, frè. Gade Dezobri k ap vin ban m may, mesye. Yo, Dezobri, m konnen w matoman ou ye, frè. Talè w raze la pa, w al met chenn nan nan plan nan, ou tande chenn ou an tou pèdi, frè. Yo, man, poze w non, man. Yon chenn nan men m w ap pale anpil konsa, man. Talè matant mwen pral voye de chenn konsa mwen, man, sot New York, wi, man. Nan gyèt! Dezobri ou bay manti. Yo, man, pa m di misye yon bagay, men misye ap di m bay manti, man. Yo, tout fanmi m lòt bò, frè. Sèl mwen k Ayiti, man. Yo, otolèka papa m lage, frè. M prese, m pral jwenn yon bagay la pou m òde a la, frè. Kèt, mesye, sa m ta fè la, kèt. Fò m ta rele chòdi a, man. Pita m gen randevou a ti manzè la, man. Fò m ta rele manzè, man. E m pa yon goud nan bouda m non, mesye. Bon, kisa m pral fè la non, man, pou m rive sou ti manzè la, man. Shit! Bon, m pa bezwen bay tèt mwen pwoblèm pou sa. On tòg m ye, m ap jwenn yon bagay m bay manzè kanmenm. Oh, genlè ti manzè k ap rele m la, wi. Ban m pran apèl la m wè. Alo, sa k gen menm ti manman? Yeah, yeah. Enben oke cheri, ou konn sa w ap fè? Ou mèt tann mwen nan ti ba MER la. Pi wo kote m te wè w la cheri, pi wo kote m te wè w la, nan ti ba MER la, ou mèt tann mwen la. Oke? Yeah, m ap rive sou ou kounya baby. Mesye oh, manzè pa konn kote l pran la non mesye, gad jan m bon sou manzè mesye. Antoulèka papa, m pral byen tòlpinen manzè la frè. Aprè sa m al nan ba avè l la, m gentan gen plan pou li la, m lage cha. Bebe, kòman w twouve ti moman sa nou sot pase a la, cheri? Anh, sa w bare sot fè la? A ti fi yon sousi w la. Ah, bebe, ou pa bezwen enkyete w, cheri. Pwochèn fwa m ap byen jere w. An pasan, bebe, kote machin ou? Gen lapli w vin la? Oh, yeah, m te vin a machin wi, cheri. M voye chofè m nan al depoze yon ti frè m nan yon fèt la. Wow. Talè l ap vin chache m la. Konbyen tan w ap fè Ayiti, bebe? Yeah, 2 semèn m ap fè Ayiti, shawty. M ap fè yon 2 semèn Ayiti la, w konprann? Lè m tounen la pou m vin marye avè w, mete bag nan men w, paske fiti madanm mwen ye la, m tèlman renmen w la. W konprann sa m di w la? E ou dous anpil, wi, cheri. Oh, vrèman? Wow! Yeah, shawty, ou mèt relax wi, cheri, ou pa bezwen fè kè w kase. On bòs ou ye la, mèt kòmande sa w vle. Bonswa madam, kisa w ta renmen kòmande la? Non, mwen pap fè kòmande anpil bagay non. Pote yon ti poulè pou mwen avèk yon didiven, oke? E ou menm cheri, kisa w ap pran? Yo, kisa w gen la menn? Ki bagay glase w gen la man? M gen koka, m gen fanta, m gen towo, m gen agamann, m gen robisto, eksetera. Misye pral kraze peyi a. E, anben, ou mèt pote yon eksetera byen glase pou mwen. Yo, pa pase m nan tenten men, lè m di w eksetera, sa vle di se lòt bwason m genyen wi. M pa site non yo, m tou di eksetera. Ou pa konn sa k eksetera? Gad jounen sòt mesye. Oh, sa w di m la menn? M panse yon bwason k rele eksetera a menm. Ou konnen moun yo toujou ap fè trèt ban non bwason. M panse yon bwason k rele eksetera a. Oh, baby, se pa yon bwason non k rele eksetera. Lè w di w eksetera, sa vle di l gen tan dòt ankò. Ah, shawty, ou konnen m gen lontan m pa viv isi. M dezabitye a bagay sa yo. Ou konprann sa m di w lan? E New York m viv menn, bagay sa yo m pa abitye avè yo an Ayiti. Anh e vre, m bliye si w dyaspora yo pa alèz a bagay isi yo vre. Kèt, bebe, m gon ti pwoblèm la wi. Oh, kisa w genyen cheri? Kèt, mwen bliye bous mwen lakay la wi cheri. Fò m t al dèyè l la kounya la wi. Èske w ap tann mwen la? Ou mèt tann mwen m ap vini kounya. Enben oke bebe, pa gen pwoblèm m ap tann ou. Bòs la, m pap ka rete non, m gon ijans la. M kite kòb a nan men ti manzè pou ti manzè peye w manje, oke? Enben oke, pa gen pwoblèm. Mesye, sa ti manzè panse l te ye mesye? M ap pale a ti manzè menn, l ap vin fè stil, l ap vin tchipè menn. Yo, l pa konnen se a dezobre l annafè la non menn. Poutan m te gentan gen plan pou ti manzè wi. Yo, m bay egare yon tòk mesye, egare gentan panse vre mesye. Manzè panse bon dyaspora m ye mesye, poutan rad m ap prete nan men patnè m wi. Ya kite sòt. Antoulèka papa ban m lage menm papa, m pral lage sa nan baz. Woy, tann dat sa misye di m al dèyè yon bous la, e l pa janm vini. Piga mesye a vire kite m nan cho non mezanmi. Mezanmi sa m pral fè si misye a vire kite m la mezanmi, sa m pral fè, sa m pral fè mezanmi. A ki kòb m pral peye tout bagay sa yo, m pa menm gen kòb sou mwen non mezanmi, sa m pral fè? E madanm e kòb la m pase vin pran la wi, e kòb la m pase vin touche la, mesye a di se ou k ap peye. Woy, kisa? Mesye a di se mwen k ap peye? Wi madanm, jan w tande a, mesye a di se ou k ap peye manje a, se ou k ap peye tout sa w achte yo nèt. Woy, kèt mesye, kote m pran la mezanmi? Bon mesye a fè m di se li k ap peye, mesye a di l bliye bous li al dèyè bous li. Poutan m ap tann mesye a la, mesye a pa janm tounen mezanmi, peye sa mesye a fè m? N ap konn jòj, lè nou limena konsa nan lari an, lè nou wè ti blòdè fre nan lari an, k ap ba nou blòf, nou pa janm panse se blòf n ap ba nou. Kounye a, nan fo dyaspora w pran la. Antoulèka madanm, degaje w pou w peye m. Si w pa ka peye m, swa w fè tout travay ki nan restoran an nèt ban mwen, w ap fè yon semèn ap travay nan restoran an la pou w peye kòb la. Mezanmi m pa gen kòb non mesye, m ap kenbe m la, m ap fè tout travay ki nan restoran an pou m ka peye w. Mezanmi m pa gen kòb non. Enben okè, nou gen kèk chodyè nan kizin nan la nou bezwen foubi yo, koumanse al foubi chodyè yo ban mwen. Kèt mesye, bagay sa pa bagay fatig non mesye, sa e bagay grangou l ye. Oh yo, Ti Kèbi, sa w vin fè nan baz la granm maten an la? Alò e kèl bous ou vin veye la? E ou menm frè, sa w vin fè la granm maten an la? Granmoun nan pa t ba w jete vas pise a maten an? Yo, tant ou sou moun menn, acheve kannèl ou an. Yo, Ti Kèbi menn, gen news pou ou menn. Yo, Lady a, m gentan frape Lady a deja frè. M gentan bo sou manzè deja frè. M ap pale a manzè frè, manzè stil l ap fè menn. M gentan bo sou manzè lontan frè. Yo, kounya ki may ou bay fanm sa ki fè w bo sou li la frè? On atoufè w ye papa. Yo, atoufè w rele sa menn. Okontrè pou ta felisite m menn pou may m mete, pou taktik m mete deyò frè pou m bo sou fanm sa, ou ta sipoze felisite m wi frè. Yo, Dezobri, yo gen pou woule w ba makak nan Pòtoprens. Lè sa e ri m ap ri sou ou menm. Retire kò w la maza, yon tòg tankou m, gen moun ki ka fè m way menn. Yo, ou mèt tou ban m chèn mwen an frè m, ou mèt tou ban m chèn mwen an papa. Ou fin ranpli misyon w la frè, tou ban m chèn mwen an frè. Talè w la w al mete l nan plàn la frè, ou fè m pèdi chèn mwen an frè m. Tou ban m chèn mwen an papa. Yo, a monchè, patnè mwen, w ap fè m wont, man, sa w ap fè m la, man. Oh, ki machin sa k ap klaksone m la? Bonswa bèl mesye, kijan w ye? Nou anfòm wi bèl moun, e pou ou bote? Eskize m wi si m deranje w. Kote w pral la, m ka al depoze w? Ah, ou pa bezyen enkyete w chòde, yon ti rich k ap trip la. Dayè la m fèt sot New York la, s on ti pwomnad m ap fè nan peyi a la, m ap gad kijan peyi a ye, ou konnen nèg gen lontan kite peyi a. N ap fè yon ti mache, n ap fè yon ti vizit, ou konprann sa m di w lan? Mesye le diaspora, pa di m deranje w non. Èske w ta renmen fè ti pwomnad sa ansanm avè m? Bon, kòm ou fòse m chòde, pa gen pwoblèm. Men jan de bwat jina sa yo m pa moutre w non menm. Enben oke mesye Dyaspopo, ou mèt fè m favè a. Ou mèt moute. Kòm m wè s on bèl gason w ye, depi lè w ap vin nan wout la la m wè w, e sa fè m kanpe machin nan pou ou pou m te ka just pale avè w. Oke? N a fè kèk ti dyalòg anndan machin nan, n a fè ti konesans nou, len a vin konn lòt. Sa w panse? Yo, anben oke shawty, m pa yon gason k fasil non. Kòm ou fòse m moute, m ap moute. E jiskibò w ap rive la mesye Djaspopo? Pi wo a m ap rive la, yon ti pizza m pral achte pou ti chen lakay la la. Hum, ah bon! E se kijan w rele menm? Yeah, non pa m se Dezobri cheri, Dezobri, you know what I mean? E mesye Dezobri, sa w panse si n t al tou al nan yon ti restoran la oubyen yon ti ba, al pran yon vè ansanm? Sa w panse? Oh, rapid konsa manman? Ou pa bezwen enkyete w mesye Dezobri, se pa anyen ki mal. Konsa tou te ka wè m nan lari an, ou kanpe machin nan pou mwen, ou envite m bwè de vè. Mwen pa t ap wè sa pwoblèm. Ah, chòdi pou m byen di w, m pa vrèman gen tan non, m gen reyinyon m prale la talè konsa la. Kòm se ou, kòm se yon bèl moun ou ye m fèt kwaze w, m ap fè w plezi a. Men bòs pa gen tan. Ou konnen lè bòs yo gen lajan konsa ou pa gen tan, men m nan e sou lajan m fokis plis. Enben oke mesye Dezobi, jis fè m plezi a. Tout bagay sou kont mwen, ou pa bezwen enkyete w. Anben oke shawty, kòm m wè se yon bèl moun ou ye, m ap pèdi reyinyon an pou ou. Mèsi anpil dèske w pa fè m wont paske w vin la ansanm avè m, ou vin bwè de vè ansanm avè m, sa fè m plezi anpil. Sa fè lontan ke m pa viv ti moman sa yo. Oh, e vre cheri? Ah, ou pa bezwen enkyete w cheri. On de midi ou kwaze la wi. M mèt mete w alèz wi, m mèt kòmande tout sa w vle la. Oh, e vre shawty? Enben pa gen pwoblèm. Anben oke, ban m rele sèvè a. Bonswa mesye, ki bwason w dezire? Yow, vin avèk chanpay ki pi chè la mwen menn. Si w genyen l tou, paske mal la se yon ti bagay malere l ye. Enben oke mesye, pa de pwoblèm. On est là à votre service. Yow, fè rapid men w vin radote nan tèt mwen avèk franse w la la frè. Chè, ou mèt tann mwen la a m ap vini. Yow, on di l vin pwopoze w la wi menn, ti manzè gen kòb menn, fò w ta mete plis kòb nan fich la wi. Yow, pou konbyen kòb ti manzè gentan achte la? E nou gentan achte pou 20 mil goud. Yow, pa gen pwoblèm menn, mete kòb la 50 mil goud, n ap separe l ren pou ren. Men pouki tout kòb sa, poukisa w fè l sa menm? Yow menn, kòman w fè egare konsa frè? Ya fè w fè kòb menn w ap plenyen menn, kòb la e nan pòch ou l ap sòti frè. Enben oke, pa gen pwoblèm, piga plenyen. Ah, egare menn, fè rapid. Enben oke frè. Ah bebe janm wè a m genlè kòmanse sou la wi, fè yon ti bo mwen cheri. Kòman? Wow. Men wi, ou panse aprè gwo imilyasyon sa fin fè m pran la, m pa t ap vanje de ou? Oh cheri, ou konn ti manzè menn? Wi mwen konnen l, se ti sè m li ye. Sal mantè! Oh Carine, sa w gen pitit, poukisa w ap kriye la menm? On mesye m kwaze pitit, mesye a di m se dyaspora, m gentan vide tout kò m bay mesye a, m al nan restoran avè l, m al manje nan restoran avè l, rive m rive nan restoran an l di m konsa li bliye kòb li l pa chache l lakay li, poutan mesye a se sove l sove l pa janm tounen li mete m nan cho avèk mèt restoran. Ah bon pitit, depi w fèt ou resi pran nan pèlen? An, ou pa konn kijan lari a pyeje, je gen pa t bann ti blofè nan lari an, kounye w al pran nan pyèj sa? Antoulèka, misye jwe avè w toujou. E pa sa pou l te fè w sèlman. Se bote pou l te bote w nèt e pou l t ale avè w. Paske ou pa ka di m pou gwosè jèn fanm tankou w pou kite moun ap pran nan blòf sa yo. Mezanmi pa fòt mwen Berly, bon nèg la di m se dyaspora l ye, m oblije kwè. Ou pa tande, se nòmal pou w kwè. Ou tèlman kwè men kounye a l bon sou ou. E pa kounye a pou nou dyaspora bò katedral? Kisa w deside fè pou vanje w de misye? Lè w ap montre epòl ou ban mwen an, sa vle di w pa deside vanje w de ti vakabon sa? Men kisa m pral fè, m pa menm konn kot moun nan rete menm. An, sa vle di lè w kwaze yon moun, ou pa menm konnen l menm, ou pa konn kote l rete, ou pa konn adrès li, ou gentan leve kò ba li, pa vre? M pa konn kote l rete sèt, men m gen nimewo telefòn li, m gen kèk moun ki ka ban m adrès kote l rete. Enben oke, ou pa bezwen enkyete w. M pral montre ti vakabon sa kiyès yo rele Berly a men menm. Maniac Beats. Dola, gold, rele Damballa pou m fè w ekspedisyon. Florida, marijuana, yeah, n ap chache yon koulè pou n ka fè yon misyon. Full otomatik, moto tonbe, ti fo debri, fò pa bonbe. Kenbe ti sòl avè li fè de, balèt bouche, met dife. Ey, ti rasta, kijan w ye? Oh, nou poze, bèl manman. On bagay m ap mande w la wi. Èske w konn on sèten jenòm ki rele Dezobri? Oh, Dezobri, misye patnè m li ye, cheri. Misye bon boul grenn mwen li ye, misye kolonn mwen li ye, cheri. Sa w gen a misye la? On derespektan misye fè m bezwen fè misye peye frekan l lan. Èske ou ka ban mwen antèn sou misye? Ah, cheri, pou m byen di w, m pa ka, m poko konnen non si m ka ba w antèn sou misye. Bon, m pa konn sa nèg la fè w, m pa konn se pa tire w pral tire nèg la. Nèg la e patnè m li ye. M pa ka ba w antèn sou nèg la konsa konsa non, frè. Fò w di m kisa nèg la fè w pou m ba w antèn sou li wi. Bon, ou pa bezwen enkyete w, se pa anyen grav m pral fè misye, oke? Se jis yon ti mezantant m te gen a misye, m bezwen a misye pou m pale avè l, oke? E pa anyen m pral fè l. Bon, si w vle m ka peye w. M ap ba w 1500 goud pou w ka ban m kontak misye, oke? Pou m ka pale avè l, paske m bezwen l ijan. Ah, cheri, pou m byen di, m pa t ap ba w kontak misye konsa non. Kòm m gen lajan nan bagay la, papa, m pa ka pèdi lajan, m oblije ap ba w kontak misye, m ap ba w antèn misye. Aktyèlman la, men kote w ap jwenn misye. W ap jwenn misye bò ti klèb la, pi ba la, bò kot nèg yo ap jwe domino a, e la w ap jwenn misye. Oke? Ou mèt al tcheke misye la, w ap jwenn li la, oke? Enben oke, mèsi pou enfòmasyon an, pa gen pwoblèm. Enben oke, chòdi, pa gen pwoblèm non. Misye, piga manzè se tiye l al tiye Dezobri non misye, jan m konn Dezobri mafya. Talè kèt vye kou Dezobri fè sou manzè la frè, kalè tèt bagay Dezobri matou pou manzè la frè. Manzè ap chache Dezobri konsa pou l tire Dezobri frè. Epi m al pran kòb la mesye, m pa sipoze pran kòb la non mesye. Ah radòt, sa l fè l fè, Dezobri mouri l mouri, on vakabon konsa mouri, la kite mato man. Ann ale Karine, kite vakabon an la pou l peye tout sa l t achte yo. Kòm ou fòse m chòdi pa gen pwoblèm, men jan de bwat jina sa yo m pa moutre w non menm. Yo, pa gen pwoblèm menn, mete kòb la 50 000 goud, n ap separe l ren pou ren. Ey zanmi, kòb la vin touche la wi. Woy, mwen pa gon goud sou mwen la non bòs la. Oh oh, ki pawòl tafya misye ap banm la mesye? Ou fin fè dizon avèm, ou fin di ou pral separe kòb ren pou ren avèm, ou fin fè mete sou kòb fich la, kounya ou vin pale bagay ban mwen la frè. Ou poko konn kote ou pran la, talè ou pral konnen. All because of you.